Bonjou, bonswa entènèt, sa pral depann de lè ke nap gade videyo a. Alò jodi a nou vin avèk yon nouvo videyo pou nou ki se yon ribrik, e nou gen avèk nou aktè Fabrice ki pral pale nou plis de sa. Avèk nou aktè Fabrice. Donk jan Chaki di l la, ribrik la li baze sur Konesans Plis ki se l'importance du sexe. N ap fè plas ansanm avèk doktè la ki pral ban nou plis konesans sou sa, doktè. Sans plus tarder, je réponds au nom de Desaugustin Fredline. Je suis là pour vous parler un peu du sexe. Les 11 bienfaits du sexe. En premier lieu, le sexe améliore vos défenses. En second lieu, le sexe prend soin de votre cœur. Le sexe soulage les maux de tête. Le sexe prévient l'incontinence urinaire. Le sexe embellit votre couple. Le sexe aide à combattre la dépression. Le sexe améliore votre sommeil. Le sexe fait maigrir. Le sexe vous rend plus intelligent. Le sexe prévient le cancer de la prostate. En dernier lieu, le sexe réduit le stress. Doktè, ou pral ban nou plis eksplikasyon, e lefèt ke w di le sexe fait maigrir, sa vle di nou bezwen konnen nan ki fason sèks la kapab fè nou megri. Paske nou konn souvan wè gen de moun ki trè fat, men èske se sèks yo pa fè oubyen? Alò, w ap di nou eksplikasyon pou sa. Jeneralman, sèks la an swa se yon spò. Vi ke moun yo afòs y ap fè spò, afòs y ap boule anpil kalori, sa vin rann moun nan megri. Le sexe améliore vos défenses. Avoir des relations sexuelles une, deux fois par semaine aide vos corps à produire des anticorps qui vous protègent des infections contre le rhume ou la grippe. Maintenant, à vous de dévoiler aux autres votre petit secret pour passer tout l'hiver en évitant les virus. Ce qui veut dire, à force ke gen relasyon seksyèl avèk patenè nou yonn oubyen de fwa pa semèn, sa ede nou kò a pwodwi anpil antikò. E lè li gen antikò ki pwodwi nan kò la, li konbat sistèm iminitè nou vin fò e li konbat kont rim oubyen grip. Mentnan, kesyon yo n ap koute. Men doktè, èske yon espesyalis kapab voye yon moun al fè sèks? Evidaman. Paske sèks la, li pwodwi antikò si moun nan pandan ivè la, li toujou ap gripe, li toujou gen dèfwa dè enfeksyon ki ap vini sou li souvan, sa ka rive yo voye l al fè sèks. Sa se yon mwayen de defans kont rim oubyen grip. Eben doktè, pa egzanp mwen menm ki toujou gen rim, sa vle di? Li deja remake, sa vle di ou manke fè l. Afòs ou ap gripe, se fè l pou ka evite gripe. Men sa pa vle di pou otan ou fè l, ou ka fè l, afòs ou fè l, ou fè l, men sa, ou men ou toujou gripe. Men, pou ede kò a pwodwi antikò, se fè l. E depi w fè l, m garanti w ke ou ka pase yon bon ivè, ap evite ke w gen grip. Alò, ou sot di ke nou, li ta pi enpòtan, donk, pou nou ta fè sèks 3 fwa pa semèn, pa vre? E si an ka ou yon moun pa fè menm yon sèl fwa pandan yon semèn? Si l pa fè l yon sèl fwa pandan yon semèn. Li pa egalman se sa non, men yo konseye n fè l, paske lè nou fè l, on fwa p ap deranje. On fwa, ou fè l on fwa, de fwa, ou jiska 3 fwa pa semèn. Sa vle di, nan 7 jou, si w fè l 3 fwa, sa p ap twò deranje. N ap kontinye, le sexe prend soin de votre cœur. Le sexe est finalement un exercice. Il augmente le flux sanguin et la fréquence cardiaque. Il fortifie le cœur. Les études ont démontré que pratiquer le sexe 2 à 3 fois par semaine réduit de moitié le risque d'être victime d'une crise cardiaque. Sa vle di wè moun ki toujou ap fè kriz de tanzantan, moun ki soufri maladi ke yo rele kriz kadyak la. Bon, mwen menm m reyalize ke se genlè se sa ou potko konnen, kounye a yo pral konn sa. E lè yo konn sa, bon, m ret kwè yo pral fè l souvan, paske sa ap ede yo evite ke yo fè kriz kadyak. Sa vle di, pa pou otan ke ou fè l, sa ka evite non, men li ka ede w pou pa viktim kont kriz kadyak la. Sa vle di se pa kon wè w gen kriz la pou al fè l, men se fè l oparavan sa ap ede w ke ou fè kriz kadyak. Jackie? Le sexe soulage les maux de tête. Des neurologues à l'université Münster et en Allemagne affirment que le sexe peut diminuer ou soulager complètement les maux de tête. Jeneralman, doktè yo konnen ke afòs ou fè sèks la, li ap ede kò la libere des endorphines et des oxytocine, sa kapab evite ke ou gen maux de tête. Epi presyon dans les vaisseaux sanguins an l ap diminye. Sa vle di afòs ke san t ap sikile nan veso sangen an nan sèvo a, l ap diminye, sa ap evite ke ou gen maux de tête. Se sa ki ka fè ke doktè la voye w al fè sèks lè w gen migrèn oubyen lè w gen tèt fè mal. N ap pouswiv, le sexe prévient l'incontinence urinaire. Le plaisir pour prévenir l'incontinence urinaire est le processus d'excitation stimule la circulation sanguine vers les muscles du sol pelvien. L'organisme les tonifie. Par ailleurs, plus vous avez des rapports sexuels, vous perdez moins en vite l'élasticité et en lubrification. Sa se bagay moun yo pi pa ka konprann. Se bagay moun yo toujou ap bay tèt yo pwoblèm paske gen fi ki pa ka konprann lò des rapports sexuels, lè l wè li penetrasyon un peu difficile, li pa ka konprann sa, se ke se librifye, fi a manke librifye, swa li pa sou sa oubyen sa ka rive se lòt maladi ki ka koz li pa librifye. Epi tou, dè fanm yo se yo konn ap bay tèt yo pwoblèm, yo konn ap di yo pa ka konprann kisa ki ap soti nan vajen fi a paske lè yo wè likid librifikasyon an jeneralman li gen plizyè koulè. Dèfwa li krèm, dèfwa li jonat, dèfwa li transparan. Chak moun diferan, men ou pa ka bay plizyè alafwa. Sèlman medam fò nou evite ke librifikasyon an pa, fò nou evite ke librifikasyon an gen odè, paske la sa gentan yon siy de enfeksyon, paske depi librifikasyon an gen odè, sa gentan montre ke bagay yo pa twò nòmal. Men mesye evite bay tèt nou pwoblèm lè nou wè ti bagay sa yo, librifikasyon tankou dèfwa li plizyè koulè, tankou ou te ka lan fi sa, epi ou wè l koulè jonat, epi ou al nan fi sa ou wè l krèm, men nan lòt la lè w ale a ou wè li transparan. La ou konn di se fi sa ki malad ou pa. Men la nou gentan konnen ke librifikasyon an gen plizyè koulè. Epi elastisite pawa vajinal la, sèks la amelyore l elastisite a. Bon, m ap koute kesyon yo. Donk, èske gen yon konsekans nefas lè yon gason ap fè sèks avèk yon fi e li pratike l fò? Èske ki konsekans sa ap vin fè sou vajen an? Jeneralman, bon, m ap ouvè yon ti parantèz. Tout fi pa menm jan. Gen fi ki prefere l fò, gen fi ki prefere l yon ti jan dousman. Jan nou kapab di l konsa. Men, cela dépend paske matris fi yo gen plizyè pozisyon. Afòs ke si matris fi a ba epi peni gason an yon ti jan alonje, sa kapab bay fi a pwoblèm paske lè l ap fè sèks la fò, sa kapab ba l pwoblèm nan matris la. Epi li kapab si ke vajen fi a, paske gen ki diferan, paske gen ki gen diferan fòm, paske nan fòm yo, yo an grand kantite, si ke fòm vajen an pa twò apwopriye avèk fòm peni gason an, sa ka bay plis pwoblèm, paske lòske gen penetrasyon li, jeneralman, nou konnen ke vajen an ti jan laj, li elastik, li ka ouvè, men si peni, paske mesye yo pran pretèks defwa, yo santi l twò piti, sa Bondye ba yo a, yo ajoute l. Lè yo ajoute sou li, lè yo pase de pwodui chimik, de pwodui natirèl, lè yo ajoute sa vin bay fi yo anpil, anpil pwoblèm. Lè konsa, fi a ka renmen konsa, men sa li menm an swa, li ap bay anpil pwoblèm paske l ap fè vajen fi a pèdi elastisite a. Sa vle di si l te soti nan yon gason ki gen gwo peni, lè l ale nan yon gason ki gen ti peni, la yo kapab pale jan mesye yo konn pale a. N ap kontinye. Le sexe embellit votre peau. Pendant les rapports sexuels, vous fabriquez des œstrogènes en grande quantité, ce qui rend votre peau et votre chevelure plus beaux. Ainsi, la sueur sécrétée pendant le sexe nettoie les pores et rend la peau plus éclatante. Les spécialistes recommandent d'attendre un peu avant de courir sous la douche pour après l'acte. L'huile sécrétée pendant le sexe sont bénéfiques pour la peau, plus spécialement le visage. Nou pral eklèsi l un peu paske la nou yon ti jan twouble. Vu ke moun yo souvan bon, se sa k fè yo rekòmande ke pou n pa fè sèks nan kouri paske la l ap evite ou benefisye sa sèks la, byenfè sèks la ka fè pou ou. Paske lè w fin fè sèks fò w pran ti repo paske repo a ap yon ti jan soulaje w, l ap rann kò w tandi. Epi e sueur ki sekrete pandan akt la, li benefik pou po a, pli espesyalman vizaj la. Sa vle di doktè, e depi wap fè sèks, ou pa ka kouri aprè ou fin fè sèks pou deja al nan douch, al benye tou sa. Sa vle di ou sipoze tann yon kèlke minit pou ou kapab nòmal, jodi. Wi, paske akt la, pandan akt la gen anpil sueur ki degaje, e sueur sa yo, yo gen de bagay ki benefik pou po a. Lwil ki sekrete a, li bon anpil pou po a. Se sa k fè ou pa sipoze kouri al benyen, ou pran yon ti repo, aprè sa ou kapab benyen. Men efè sa l ap fè sou tou de patenè yo wi, ni gason ni fi a. Wi. Le sexe aide à combattre la dépression. Se sentir désiré et aimé par notre chair est toujours très agréable. Il faut savoir que pendant l'activité sexuelle, nous sécrétons des endorphines, aussi appelées hormones du bonheur, qui nous aident à nous sentir plus heureux et à prévenir la dépression. Gen de moun ki toujou santi yo mal, ki santi yo pa nan po yo, afòs ke ou fè sèks e so a karese pa moun ke ou renmen an. Sèks la mande an swa, se pa fè l pou fè l, men se fè l avèk yon moun ke w ap santi w alèz. Paske lè ou santi w anbrase e karese pa yon moun ke ou renmen, la li sekrete anpil andòfin ki se hormone du bonheur, hormone du bonheur, e sa ap ede w anpil, l ap evite ke ou genyen depresyon de tanzantan. N ap kontinye pou n di ke le sexe améliore le sommeil. C'est parce que votre énergie atteint son maximum et redescend ensuite rapidement, laissant votre corps complètement détendu et préparé au repos. Le meilleur remède à l'insomnie. Ce qui veut dire, lè ou fin pratike akt seksyèl la, vu ke ou sot fè yon spò, ou fatige konplètman, kò w sot monte avèk yon maksimòm denèji, aprè akt la, vu ke ou sot byen pratike, cela dépend, vu ke ou sot byen pratike akt la, kò w la vin desann, answit rapidman li vin detandi. N ap di ke le sexe réduit le stress. Une étude à l'université Princeton relève que faire l'amour tous les jours pendant 2 semaines réduit de manière drastique la sécrétion du cortisol. Cortisol la se hormone du stress. Ainsi, faire l'amour très souvent réduit la pression artérielle chez les personnes souffrant d'hypertension à cause du stress. Ipètansyon an jeneral, se sa ke nou menm nan langaj ayisyen nan ke nou di ke moun nan gen tansyon wo. Lè moun nan genyen li konn santi depresyon, Li santi sefale, migrèn, li santi l mal alèz, li santi li pa nan po l. Afòs ke ou strese, l ap pwovoke ipètansyon. E pou evite ipètansyon an, pou evite strès la, pou kapab konbat strès la, vi ke ou pratike akt seksyèl la, l ap diminye strès ou. E depi strès la diminye, rapid vit, w ap evite ou soufri maladi ipètansyon. Le sexe fait maigrir. Pour chaque demi-heure de sexe, vous brûlez entre 75 et 100 calories. Pour vous faire une idée, une demi-heure de sexe vous fait brûler 129 calories. Le sexe, en fait, est complètement lié avec un système de sport. Une demi-heure de temps, ce qui évalue à 30 minutes, la ou gentan brûler 129 calories. Donc, pas une grande différence. La testostérone qui est sécrétée avec l'excitation sexuelle favorise la santé des tissus musculaires et des os. N ap kontinye, le sexe vous rend plus intelligent. Medam, mesye ki pratike sèks yo, yo konnen trè byen ke afòs yo pratike sèks la, li rann yo pi entèlijan. Les études récentes indiquent que le sexe améliore le rendement cérébral et fabrique de nouveaux neurones dans l'hippocampe, là où se forment des souvenirs à long terme. Ces mêmes études ajoutent que le sexe vous rend plus intelligent. En revanche, le fait d'être plus intelligent n'implique pas plus de sexe. N ap kontinye pou n di ke le sexe prévient le cancer de la prostate. D'après une étude publiée par le revue scientifique, la fréquence des éjaculations est liée au risque du cancer de la prostate. L'étude précise qu'une haute fréquence d'éjaculation peut probablement être associée d'un risque moins de souffrir aussi bien d'un cancer de la prostate total que d'un cancer plus localisé. Lè w pratike sèks la, li evite ke ou atake pa kansè de la prostate. Evite ke gason yo malad nan testikil yo pli presizeman. Bon, tout mes félicitations. E m panse piblik la ap vrèman rejwenn ou nan eksplikasyon yo paske ou trè eksplisit e nan atravè lenpòtans di sèks la. Donk, m ap fè plas ansanm avèk Chaky pou l kab fè ajou pa l la. Ok, dòk la, donk mwen vrèman felisite w pou sijè sa. Donk mwen menm mwen rejwenn ou e m aprann anpil tou. Kidonk n ap kontinye ansanm avèk kesyon yo. Alò. Prezèvatif la jwe wòl pwoteksyon. Li pwoteje w kont dèzenfeksyon e li pwoteje w tou kont gwosès endezire. Nan yon lòt emisyon, n ap gen pou nou pale nou plis de prezèvatif. Men alò li pa valab pou nou itilize l 2 fwa. M bezwen moun konnen li pa valab. M pa twò apiye moun yo sou prezèvatif plizyè fwa. Men kòmsi gen de prezèvatif m konn wè avan moun yo itilize, yo konn ap sekwe yo nan tèt, sa vle di yo konn gen anpil grès. Èske nou bezwen konnen ki konsekans oubyen ki enpòtans grès sa yo tou nan prezèvatif la? Jeneralman m ap reponn pèsonèlman, paske afòs ke gen twòp librifyan, sansasyon an manke. Fi a li librifye, epi prezèvatif la gen librifyan. Lè 2 librifikasyon sa yo vin fè yon sèl, li vin fè penetrasyon an vin yon fason fèt twò fasil, pa gen retresisman. Di fason floup floup. Bon, nou kapab di jan nou vle l, se konsa. Se sa ki fè, epi twòp grès, epi tou gen tip de grès ki pou prezèvatif la. Kounye a la, yo envante de prezèvatif ki gen odè e sa pa twò bon pou vajen an, paske sa koze de enfeksyon, e sa paske vajen an li menm li gen odè pa l, li pa apwopriye avèk odè ki santi bon, men li pa twò. Wi, je sais, li gen odè pa l. Yo voye de nouvo prezèvatif ki gen de, non sèlman gen anpil librifyan, e mwen wè, mwen remake ke yo gen anpil ti grenn ladan yo, an bon kreyòl, sa ap kraze angrenay medam yo. Se sa n ap di pou nou evite itilize. Se konsa prezèvatif la pwoteje w, men se al kay medsen pou nou kapab konnen kijan patenè nou ye, epi pou nou kapab konn tèt nou plis epi evite enfeksyon. Sa ap pwoteje nou, nou p ap menm bezwen itilize prezèvatif. Ok doktè, donk defwa konn gen vajen ki konn gen odè, èske sa se pa enfeksyon li ye tou? Evidaman, dè ke li ap ba w de odè ke ou pa ka konprann, dè ke l ap bay de likid de plizyè koulè, dèfwa li kapab parèt mawon, li kapab parèt jòn, li kapab parèt vè. Sa gentan ap montre nou ke gon bagay ki pa nòmal. Paske vajen an pa sipoze ap bay sekresyon, paske sekresyon an yo pa twò bon, yo pa apwopriye avèk yon vajen ki nòmal. Ok, si m konprann byen, mesye yo gen nan men yo. Yo gen nan. Epi y ap konprann kounye a, y ap konprann kijan pou yo fè. Epi tou mesye yo, m ap konseye nou konnen patenè nou, konnen avèk ki moun nou ye, pou nou kapab viv yon vi pi meyè. Epi tou, la nou gentan wè pratike sèks la s on obligasyon. Donk, M kontan ansanm ak nou te nou byen kontan dèske nou te ansanm avèk Chaky e Doktè Desauguste e pa bliye mwen se Roldy. Donk ribrik sa se ribrik konesans plis se yon ribrik kapab ede w kijan pou konnen gen de gran bagay paske nou t ap pale sitou de lenpòtans di sèks yon bagay ki vrèman pratike sitou an Ayiti paske yo vrèman pratike sèks la. Donk ou byen konnen sa ki fè espò oubyen kounye a ou byen konnen kisa pou fè kijan pou e pratike sèks, e ki fason e de pòz, tout sa doktè a pale. E nan pwochèn ribrik nou gen pou nou pale sou planin, pa bliye e pa tout moun ki ka fè planin. Yon sèl bagay wap fè, pa bliye abòne.